Conditions pour réunir pour l'école Larré l'ouvrir dans l'arrondissement Acaillet à cause d'un examen qui contrôlait la commune Cabaret. Eh bien, c'est en tout cas constat dirigé au regroupement directeur de l'école privée à Caye à Cabaret qui m'a intervention. La police, pressée, pressée pour faciliter la réouverture de l'école. Bon, e la tibonit lan pou inet, e se yon nan verite pou nan aksepte, jodi a, la tibonit lan m gen l'impresyon li pi pou ri ke pa ou prens. Pwese, lè m ap tan de informasyon ki vini sou la tibonit. M mm -hmm. gen l'impresyon ke se solman nan m am lada se michel, ou pa tan de gang ap firae. Apre sa, kel se... nan Verret, Liancourt. Bon, nou sonje mm. ke sa fe pratikman 8 se mwa. Semak tou se plizou mwen. Bien sur. E depi nan ten nan Liancourt, zave di Verret, zave di Semak patro lwen. E Semak et... vin nan mitan. Vin nan mitan. E et... sa fe 8 mwa, te gen yon evenman malou ek te rive nan, nan, nan Liancourt. Sonje si spoli se so te mou rian. Exactement. Se so te mou rian nan Liancourt. E la pa jam gan ek fet kon sa, ki sa mm. ke mou rive ? Puske ger bandi ap menen kont la polis, a etan koto de ger liye. Or, generalman nan ger, yo sa batay ki pi importan, se batay psikolojik la. Kler. De pou kan di an remake ke, la polis ap tombe pa ma akonde devan. Li senti li renforse psikolojikman, e li plus gen anvi kontinuye avanse sou la polis ke et, li fe bak. E, pa bilikou. Paske le sa, i bin wè ki la polis an pa reprezenten an, la polis an pa gen fos ke li dil gen en. Sa ve di, ke li se 6 polisye, ke li se 11 polisye, ke li se 12 polisye, Ke Men se polis se trope, polis se kouri an katastrofe ki te komisaria. E bandi pren komisaria, fe foto, fe video, voye bayi. E dan l'opinyon, voye sou rezo pou mwantre nan ki nivou e so ki yo pwisan. Men sou bayi ki patdwe, jem rive. E sou bayi ki patdwe. E se yon evenman an plus ki bayi bandi posibilite pou yo kontinye fe raye nan seri de kote. Nou soye sakrive nan vilaj la e 12 mars 2021. A patir de lè sa... Bandi nou vin gen izo, nou vin gonsey de lot neg ki senti ki yo pwisan poske yo mette an de wout la polis ki vin fè operasyon kont yo. Mm -hmm. E ki la polis? Le zunite le plis importan nan la polisan, imajin ou swat, yab rache swat, yab rache boyd, yab touye yud mo. Donk sa vle di ke, bandi an vi lwa ke la, sa la polisan di lwe prezante a se pa sa, E se sak fèl komansè, e se sak fèl wè prebandiyan pale de la polisè jan vle, li trete polisè jan vle, poske wè polisè apage fos, men sak fè sa, se poske gon lideorship ki apage enan l'Etat, ki fè ke la polisè anan Eta, sak fè li ya. Dok sak rive li an kou la, sis polisè sa mounri, jan wote mounri an, se yo mèm ki vin mette l'uil sou du fè, se yo mèm ki vin denye gout ki yonve se vaz la, o nivou de departement sa. Jan ap diyan ki pratikman pouri, ou pon ti rivye, ti rivye pouri. Ou debi ti li vye pouri, sa ve di machan de salin, li, li afekte, sa ve li di moun ki nan grand salin ki kon fè ti si biznis yo, yo pa ka fel. Mm -hmm. Ou ki nan de djun ki kon fè ti si biznis yo, si plantasyo, pa ka fel. E debi le step an, sa ve di gon arrive tou chetou, ou pa ka entre sorti, gon arrive okay. le pot kijan. E nan gwo moun, mwen kwe kwe gen gang nan gwo moun, koko at san ras, sa ve di li tou paralize moun ansouj, moun e, e nante ane vinge po, e difficultè pou yo monte desan. E jan diyan verret le fet ke sa terive nan yon kou, moun oblije pou apre kousyon. E kivin fe kou, tout la tibouni tan jodi an pou ri, e mba wè koman pou genyen yon aktivite kap fet nan la tibouni di jodi ala pou pa negosi avek gang yo. Kou? Oh. Pase sou pa batay kont gang nan pou fel... On negosi avek? On negosi avek. Sou pa ka batay kont li, koun ya oblije negosi avek. Donk, sou ki ba jodi mke l'ekol pral ouvre nan depatman kon sa... San ke pa gen e intervansyon ki fet nan seri 2 zon pou mate gang yo. Sou ki bazo dim ki yo dekol pral ouvri e ki yo pa negosye a gang yo pou fasilite ke ti mounan l'ekol. Pou examen evyeman ete fet, se negosyon, ne negosye pa de, se negosye a sok mm -hmm. le gen, nan la tibonit. Ou ka kompran? Mm -hmm. Se paske, mm -hmm. negosye a syon an ki fet la, se paske gen pitit gang git aprel nan, nan examen tou. Ou ka so kompran? E, nan komun gant siye, pou examen fi lo, Ka, sa nou re le nes kat jounen joun di ati kapab fèt. L'Etat m'aküs wè mm -hmm. distans gantye apote o pres. Mm -hmm. A kwa de bouke, paske m gwen nan kwa de bouke gen, genye e bureau, Ministèl Édikasyon Nasyonal. Mm -hmm. Ebyen, kwa de bouke pedi depi 1900 jamè nan kesyon teritwa mm -hmm. pedi. L'Etat prèm a chini li montè peti yon vil. I travesè kens kof. Mm -hmm. la ou tombe jist an pre de sud-est pou rentre bodari, pase tsyot, refile des nan anko, pou mm -hmm. vin pase fore de pe, oui, e pe. pou tombe nan galet fon veret, pou pren solet, mm -hmm. monte e en tom, desan moun desan fa perdi pou tombe nan galet fon parizien pou yo mm -hmm. fe examen Meta pou ou de koupe Oui, imagine ou, imagine ou espace gant si e pa ou prens pou mm -hmm. ta mèm tret minute, non? Ou nan oubija fe ou de koupe la... pou lè ta fè plis pase 14 et dan ap kouri machin. Mè mm -hmm. gè de kote se mototou? Eksatèman. Gè kote se mototou la e moton? Pase, swap pa se tout pa de esa e pou al tonbi e tou moun. Gè kote e mototou li e pa gen a fè machin, non? Pa gen a fè machin. Donk, si moun yo euh... diyo se a machin yo fè li yo nanman si, gè kote se pi yo pou mè tate? Kler, sa se si. Gè kote se pi yo pou mè tate pa gen a fè machin? Ki donk, sa vezi mwen menm, si l'Etat a di ke l'Ecole Bral ouvri, e ki pa e dan l'interval nou pawe ki oupea sou ap mene kont gangyo, mm -hmm. sa vezi ke l'Etat goun an tante avek gangyo. Paske, goun imaj ke mwen panan semen nan la, li fèm reflechiv e fouko, panan ke yo zim tel zon gen yon oupea sou kap fet laden, nou e se match foutbol kap jou etou koun ap preplezi. Donk, koman pou zim ke tel zon li an ba alet, paske gen, e... Opération qui a mené et puis en même temps, moi que c'est match football qui a fait championnat, tout gang à l'aise. Donc, maintenant, est-ce que pas entend effectivement autorité avec gang pour que l'école là jusqu'à ouvrir? Donc, si gang entend ça, mais qui a une opération pour déchouquer gang yon? Si gang entend ça, et que moi pas, permettre que l'école ouvri, malgré Jean est-ce que une opération réellement pour déchouquer gang Oube, eske se son tan apren pou ke nou fè negociasyon de fè a gangyo pou fasilite? Alors, ke gangyo mèm yo depose les ame e permète ke bakwene eleksyon vin fèt pi devan? Mamone, eske se vre negyo sou fè operasyon? Oube, eske negyo tout son tan ya bay tèt yo pou ke yo gen akse de fèktif pa apwa misyon multinasyonal la pou ke finalman yo atake gangyo nan baz yo? Makis, mèm mèm, e pa fote mèm apre dou san komaten ya. leurs politiciens du Kourishita, politiciens le pays d'Haïti, nous tellement... je ne suis pas sans je ne suis pas sans honte. ne sans par rapport avec la plupart des ouais. Parce que ma je ne vois pas là. Je ne pas choses là. 2025, Pou yo, pra, pou yo rive nan mouman pou yo fèy leksyon ap di, ti tan 3 piti yo pa ka fèy leksyon, paske yo te nan pè di tan monte desan nan kesyon, ensekirite patati patata, bien ke wè, se bon bagay, serye vreman ka pregli, paske jusqu'a prezansan se selman an patopres, yo ba nou o sinyal. Me nan lot depatman yo di nou ki gen gang yo, nou pou kon wè prezans la polis vreman, mm -hmm. e nou solman sa tou, populasyon an, si sa te fèt, Où tu pour ça Tu n'as pas dit ça à part, tu n'as pas dit que jouer un dans le département de la C'était le deuxième département où tu mets l'état d'urgence sous les oh, yeux. Oui. Mais là, on dans la rien. Parce que, lundi, on prend le bail par an l'argent. 20 000 gouttes. C'est là qu'on a joué quand même. Parce que, si tu n'as pas joué pour passer, quand tu n'as pas pour payer chaque 20 000 gouttes, tu n'as pas de sécurité tout. E sa ki e portan pou populasyon an se sekirite Lo fin ba li vemi l goud makis Li prale nan manche ou bien E dne pa djan sityasyon e La pa chete ka e La pa chete liv La pa chete toal uniform Sal ka la fe lap fe ansan ak li Me l el fin gen tout bagay yo net Ok pou l voye ti moun nan lekol mm -hmm. E pi Li pa ka soti Non kat se pou l travese al non lot Mm -hmm. Ou biye, uniform nan sou timoun nan premier jou l'ekol la, epi boum yo deblozay pete gang ki te souout la ki te empeshe pou la l'ekol nan ane pase ya, mem gang sa la epi batay pete timoun sa apren bal. Mm -hmm. Kounya la, sa ki pi importan, eske se bayi 20.000 gout la ou biye bayi sekirite ya? E ou kapabwe, neg yo plus fe propa gan pou kesyon 20.000 gout la ke sekirite ya. Oui, si tout dans oui. le département tibonite, L'école ferme depuis plus de des ans. L'école pas fonctionné. Ouais. Pour les mon l'école, le non pays Même son pays en pas fait comme ça non. Pour mon aller l'école, c'est c'est en Si vous avez mon leçons, si vous avez mon graines et Marcus. Mm -hmm. pou ekri leson, paske li baka ave konvalis nan dol, yap kone l'ekol lison ti, gang nap kone. Mm -hmm. Ou ka kompren nan ki ni, vo depatman rive? Eh, non, depatman yon... san ki net. Mjou se solman, sou pran zon ni Mablad, Saint-Michel, mm -hmm. mm -hmm. e, ou pa vreman tande, ke gang ap fera e fe video, fon seye de exaksyon, E la mwen genye yon moun kakien balavla ki di li men, aparamant se se Michel Lapviv, ke mm -hmm. se populasyon ki pren responsabilite li. Se vre, anpil kote ou patan de gang anferaye, se woske populasyon li konstituye de brigade autodefense pou evite ke gang feraye nan zon pa yo. Anpil fwa tou nan kek zon, se pa apwa jan zon nan fet la tou ki kon favorize ke populasyon li mene bataye sa kon gang yo. Exatement. Se pa tout zon, e de zon ki pa gen tou apren tri soti, yede zon son ku vet liye sou desen la don yo ka tou fèm ou an ba e, Dok, kom tout zon pa gen ge mèm e konfigurasyon pa fèm mèm jan batay la pa ka fèm mèm jan nan tout zon me, donk, moun mam la se michel kapab gen strateji pa yo e ke realite zon nan permèt ke yo monte le mm -hmm. pa ka kon sa tout kote mm -hmm. malourezman mwen mèm mwen sa tris ke se pa nan gona yiv nou ke ban di yo ap fè raye Mais le fait que les même il contrôle l'Esté, mais vous En Henry, Enrique, vous avez les Gonaïve tout dans sens parce que monter des ça n'a pas qu'à faire n'importe qui. Ça veut dire que vous pas obligé de Gonaïve, non Mais le fait que vous capable de l'Esté, vous le même genre de tout, vous pas obligé de danser ma cap mais le fait que vous le fait que vous êtes en Lyon-Cour, vous accès à Lyon-Cour, vous a déranger ces macs. Le fait que vous gain accès avec Thierry il n'y a pas de problème, vous avez dérangé tout le monde marchant des salines

<laughs> Kwa tout moun konen kon negosya So kap fèda gangyo, oui, oui. gangyo Efectiveman ta arrive metè zama A te, pwoske ki sak pi importe Ou final Sak pi importe ou final se ke Pag yon kout bal kap tigè tout kote Ki empèche ke peyizan al travaye la te Ki empèche ke eleve l'ekol Ki empèche ke gè aktivite Ke populasyon vake libreman aktivite la. Debi sa ka garanti E pey importe fason ko chèche garanti la Pey importe fason La fin justifi le mwayen Donk Et depuis qu'on est arrivé là, les moyens qu'on a pour niveler arriver là n'est pas plus important que d'arriver là. C'est ça, c'est le résultat qui est important. Donc, à un certain moment, il faut se dire, bon, si je ne peux pas battre contre les gens de côté, mais il faut négocier avec eux. Et de toute façon, négocier négocie avec les de gang. Par contre, quel moyen pour résoudre le problème de sécurité de manière générale, sans qu'on ne boit ou pas négocier avec un parti gang. Il y a pas gens de négocier avec eux. Parce que, ou pas assez de moyens pour le moment, pour batailler contre tout gang. Et même... Sou remonte an 2004, Foukou. Gede mouman, pou mwen konsey avè konsey yu de chèv gang. Makis, papdou. E pa mwen, yo bagen nou. E pa mwen, yo bagen nou. Pase, lè pou yo ponzou aksyon, yo mè tout fos yon. Sa yop fè ki nan entere yon. Yo mè tout fos yon. E pa mwen, yo bagen nou. Mwen mwen, yo bagen mwen. Yo tapo go vengè volontè ya, men yo bagen mwen yon. Mwen men, mwen men, kote ma avon foko, mba fin kwe ke negyo gen mwanyen tout bon vri. Lem di pa gen mwanyen, ne yo ka gen materyel, ne yo okay. ka gen ket gen polise, mm -hmm. men psikologikman eske negyo prepare pou sa? Non, sa son lot bagay. Eske negyo gen ase polise ki vle al batay? Bon, l'esensyal se prenson polisye. <laughs> ki vle al batay, panso gen polise la, negyo aptan Biden ni. E mm -hmm. li bewa l moun, yon e bot kote bou. Non, sa son lot bagay. Panso gen negyo kapten program Biden, yon be kap ki mm -hmm. sou rezidansi. Madame Niapton, il gen pit sit. E lor gade ki jen tretman yi, e pou an seri de polis e ki mouri sou chan batay, neg la gen an seri de risk, jen dap zil mate yon, mm -hmm. ke yon pap kouri pran. Donc, sa mi fè ke ou pa gen ase mwanyen. Mem polis e ken yon kvin na. Mm -hmm. Yo pa vin mouri konsa konsa. Yo pa vin mouri konsa konsa. Wap pou a chak fwa yo raple la polis, ke se bakop, yap bakop la polis. E eh ba wap mm pou -hmm. al lev anon. Yo la pou yo bakop la polis, me yo pa la pou yo sou fron operasyon. Makis. Bon, je ne sais D'accord, je Je pas bien arrangé comme ça. En deux cas, président ouais Ou en dernier moment, nous est ouais. là. Pas gagné politicien, pas qu'il dans pays d'Haïti. Pas gagné la police, pas qu'il vous Parce que si on a arrangé, en 21e siècle, on met ensemble, on mange un président dans la caille. Pas pas fait. Ouais. Pas pas fait. Si on veut mettre la sécurité, mettez-le. pour vous montrer moral, là, pour que vous fassiez lobby pour monter une campagne, pour que vous capable d'assassiner le caractère au monde, vous faites. Eh bien, même force ça nous pour nous détruire. même force ça, virer en positif pour nous détruire, gang pour nous mettre la sécurité. Même, je ne pas virer, ça je ne pas position pas moins. pas de je mm -hmm. ne mm -hmm. mm -hmm. pas comment pour je ne sécurité dans tout pays pas négocier en je ne Bon, je ne le livre pourquoi. Foucault, tout le monde a vu le livre, je Ma réfléchi pas Bon. Ça veut dire que, je dis à l'album, la police n'a pa pas agi sur même 15 communes sur la Tibonite. En même temps, je ne sais pas Bon, en parlant, de, en parlant de agriculture département de la Tibonite, Venesse déjà fait nous signer disponible, mm -hmm. Marcus. Alors, mm -hmm. nous allons passer appel là, nous allons parler ensemble avec Venesse pour nous connaître comment la situation est. nan departement la Timonite, koman peyizan yo ap bouje, koman preparasyon prépa yo, e se vwe ke situasyon an difisil, men koman moun yo ap degaje, yo fwe tout capable, a, mm. sa yo kapab, pou an koman yo kapab, pou an pitit yo l'ekol, sa ekstrem men mwen mm. kontan. Bonjour, venes, koman va la vi? Mwen chè, matenyan la, e Makis, bie meten pou, bagere poch. <laughs> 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 bonjour Foucault, bonjour Makis, bonjour a tout euh, internet, ki bransfè tou pati, tou telespektatoyou, Audite auditris ki branche diversyon, ki desam, genye radyo tele desam, ki touze le jounal la, e, nou genon anta depen pa, e, patajé, sal, da, e, yon, fom, ben, ya, ki pataje sali da kè la, ki mette sou depye milite, ki le arive moun kap da difize jounal la, mèm jan nou sali, pase odanis, josef ak radyo eksplosyon ki nan vil, go naif, ki pa trate yon yota, ou mèm yon segonde, pou pa difize, si, pou pèmèd ke moun yo kone sa kap pase, an de dan, mm -hmm. e tout peyi, e moun yo pa jem sispan pataje la moun, kè yo gen foukou si yo tou wou travay wafè ou, ou pè ya, e vi jwen kè makis vinè la, nou ta ka di kè makis prè kontrol depakman net, tapè, e makis ki tapre aji apre Medjoubeb, monsè se, makis sène depakman Latibonit sè tou avèk sa ki, ge, ou pouble, ki e, enklavé, yo, val, ou gen PIA, fouko, ki ke, ou avèk poublè ensekirite. Se totalman depakman Latibonit ki enklavè kèchou ensekirite, malèzman se pòske otorite yo nye tout va yo gen anè dan pè ya foukou ki pèmèt kè yo ki te bagal apre alè kon sa. Ton E se ou gade komini pwet si trijèd lò di Sibouni, te ki pwè gè blis pa se setan, depi grandri fè tabli kase jine al li, E divers deklarasyon fet pou poti de akizasyon sou ansyen elu ki nan komune nan ou bien ki nan debatman kom moun ki mbezame. E kom responsable la polis ki te pase nan komune nan. E bon, voman sou ta fe kwen men responsable sa tatou men pou vin nan la polis ankon nan nivou debatman. E tout moun te tende Oudman Luiset avan te mouri, te denonse, e Robert Montina alias Timontas ki te uspekte. al epok ke nan koumine sirivye la tibounit, ou d'ma te fe kwe, ki te monta se pren zam nan men pou fan bouti pou te bali, e pou te kap fe eliksyon. Halewezman, li te pale de klivense tout tout tout, men se sa yo toujou ande dan la polis, anjou ki yo pose ou kesyon, epi populasyon ap ronè, de situasyon ki ekstreman difisil, preske chakjou anba eksaksyon, gangyo nan de patan la tibounit. Tan kou te wel fouko, se mm -hmm. te plizye dizen nan moun ki te foule beton an, ansite de lè di padas nan, ayer se te prote le vevoye ou te mande avek otorite ki nan lita sentral se yo tonan wou komatman la polisan avek model situasyon ke debatman la Tibonit ap fe fase, je diyan poske, je diyan pa preske gen zon sef nan debatman la Tibonit, ebyen ke moun avansote pali tak, je diyan se mak se zon ke moun yo plis pe, a rapor avek kantite moun kou e kite liyan kou kou e kite tirivye la Tibonit, kou e kite kaf ou pe, kou e kite ponse, e menm kou e kite lister, kou ya alken refij nan vil sa, ebyen tout kalite moun ap prepe ki bay akse avèk an som zè feyis sepwada plizye semen la di kalid na ping ap repete. E an som kid na ping ki fet yo, se denè ki abye a kiniform la polis ki fet kid na ping yo nan vil seman ki pemet e, yon vil ki te genyen e yon... tradisyon de aktivite pun, aktivite nan soare yo, epi depi yon bon bout de tan sa disparete nan Vilsemak, e ki pa medou do apare sa, nan Vilsemak ankon depi 6 et 7 or, preske pa joun tropi, ki nan la Vilsemak a pose problem, ensekuité, ki genyen. Ebe, nan Gounaï, yo e te deside pren desisyon sa, se pou troasyen fwa, pou yo e te exige otorite yo pren e disposisyon pou kras ekdang yo nan dipatman la tibounen. Me gen an pil denonsyon ki fet nan kat mouvman sa, kont yon seri de responsab a ki nan vil Gounaïv. Kel te Filip Ejist, ki se komisèr e prinsipal nan ejeksyon de Gounaïv, ou bien nan wakomadman la polisan, kel te, et, et nou ble parle de li fet, je di, yon nan wakomadman konbyen, genyen divers moun ki nan site de la Depan de Aslan, mèm jan avèk mèsyou ki te organize pou mèman, e fou ko yo denonse de mèsyou sa ou fè kwen ki genyen, e kodivans avèk. Se pou sa, ke mèd fuit smay pier. Prezante gang sa kom yo gang la polis atletisyen nan Depan la Tibounit ki pèmèt ke otorite yo nan piro nivou pa deside fè anyen. Malgrèm de masay yo, la polis nan nivou Depan toujou fè fass pou moutri ke yo gen problem materyel pou atake gang yo ki nan Depan la Tibounit e populasyon mande toutfwa pa gen o peyon ki li fèt nan dipatman la tibouni de kèsyon, gen ou vetu de klasal kap parè trè divisyel, pòsè lor gon komune tan pou li an kouz, ki pa genye l'ekol la dan, du tout pou anè skolè ki sè t'pase a, nan pou j'aple apre l'an mò, sis polisyon plis pase enan, en pasanm gen an e genye, pa gen ge, ge, ge prevensyon ki te fèt pou sa, te genye, yon abandon, selon populasyon ou kalifiyel de abon komplise pou polisye yo te remet, komine Sirivye-Latibonit ak komil yon kou, totalman, bay gang yo ki pemet, se gang ki fè e di fè nan kominote sila yo, se yo menm ki konen ki kantite laj lan ke moun yo dwe bay bou konjone, e pandan semen nan moun Sirivye-Latibonit pran yon gro kou, fou ko se bandi bazil gen kousel, e magre apre en an, kooperatif ve pay, akredi nan Sirivye-Latibonit kire li ko kou fe kou ya linik, e notakadi

pou ou mwen vin e sove sa ka sove nan komine si rive la Tibonite, malè yon pa gen an yon ki rive fet. Sa kou, yon nan departement la Tibonite, pa sispan leve voyo, pou mwen de otorite ki nan pi ou nivou nan la polis la. Ou bien, e nan gouvenman ki sa y ap ton pou ou mwen goun bagay ki fet nan departement la Tibonite e nan tak a di dezyen e pi gwo departement an de nan peya, an tem de moun kap di vladan, meske si se an tem de teritwa departement la Tibonite, pi gwo deja ki departement di lwes, e si nan avanse sou valeur ki depatman la tibonite gen, ebyen fou ko, e, ite ta doi aranji pou ek sa ki yo kap fe, nan kesyon sa pou pemet ke moun yo kapab takwe avek aktivite postre, moun yo pat gen tradisyon ki son gen, nan, nan depatman la tibonite gen, yon bon boutan, se gen, kap fe, yon li fe, nan nivou depatman. Nan vil go na yiv, gen, yon venten employe, ber yiv, ki neve vwa yiv, pou denonse, ajan ekzekisif, enterimer, donan la diogen, yon di, kap fe manev, pou fe ou kouch ke l ajan ki yo tou nabay sou administrasyon do la donaldi ou jen nan, yo pa kap touche. Vil go na yiv, e chanje fatra, menm bokout me riyan, menm pou rive se fatra kap fè observation, padat timal yo sa yo, yo menm yo propozide avèk magistra pou peye yo l ajan yo, poske yo esime ki magistra aplike e touta rivye vina granwayo, poske l mette ti... e employe sa yo kampe, pou l'kap mette moun pal, nan porsye pou sa attiré, autorité, yo atire, e atensyon autorite ki nan pi ou nivoyo, pou panse avek situasyon pay. Mm -hmm. E gen yon responsab, sila o ki praksi pan nan sosete sivil nan vil Gounaïv, sekretèr jeneral la sosete sivil organize nan vil Gounaïva, nou vle pale de Mekène Petiton, deklare ke chèv gouvernement, e, nou vle pale de Dr. Gaye Koni, ta fè pou mè sa pou pèmète gen blende dekta yon vle nan debat parati. Koni pou jiska prezant moun yo pokou ou blende de wè. Se pou sa ke ou leve vwa ou pou mande avèk otorite ou pou aji pi vit ke posib. Gen sindika, anseyen ou ki nan depatman la Timonitou, ki patache enki etude ke ou genye foko, fasa avèk kipasyon sa a, pwoswe ke yon wè ensekirite alab. Gwendi, e ap pale de sipvansyon ki ap baye palan, e selon, e sindikalise, e menm palan yo fèk wè, e sipvansyon ki ap balan pwak reprezenté anpitans, pwoswe ke si moun yo jwen opotunite pou yo fèk obès, ak fè janè yo, yo kamèm, par l'État et Et pour toute année, chaque semaine, parce qu'il y a quatre travail c'est sécurité que nous réclamons dans le département de la Timonite. Ce n'est pas une question de subvention et le monde pour aller à l'école, parce que ça, après, permet peut mettre des corrections. Il y a divers acteurs qui questionnent la décision que le docteur Gary Conibran prend pour éliminer CNE, pour vouer le FADH. Selon, selon plusieurs activistes politiques, ils font quoi C'est parce que, et le Premier ministre, il était équipé dans sa pour avec dossier de corruption, détournement de matériel dans CNN, il arrangé lequel va être la justice pour enterrer dossier dossiers à qui étaient diverses personnalités politiques qui gagnent et questions pour y répondre avec la justice dans le matériel CNE qui disparaît. et bien, dossier de le dossier, ça a depuis et CNN pas existé encore. La tour d'entrée dans le quoi c'est une décision qui n'est pas bonne du tout, qui a permettre qu'ils à de voler et puis venir écraser institutionnellement ces positions Quatre militants qui est dans le département de la tibonite qui partageait opinions sur ça. maintenant, information d'abstention, qu'il est sous commune, Goumon, Jeff Laouze, et est Jeff Goulois, dans zone rivière en selle, pour M. Talfais, c'est mystique dans la zone. là Autorité dans la police, dans le département de la tibonite qui a malheureusement, pas Un qui fait, est-ce que Jeff Laouze... Retrounen la kari, person nan pa konen, men ou ta fèk wè te gen gwo la ajan, kem si ma e atea pou lta kap jen otorizasyon pou ltraverse depatman e, e balati bonit, pou e, rive nan wou lati bonit choto nan gwo mon, e moun yo fèk wè gen yo komplicite e silons komplis otorite yo, se moun yo zreman doute nan sa kap pase nan nivou depatman lati bonit, ki konserni kesyon insekuitè, e, fizik nan ekipote lot insekuitè sou tout form nan nivou depatman lati bonit, ajan ekzekisif ente rime yo ki pa jan diyon moun, délégué départemental, vice-délégué dans l'arrondissement, qui croise les bras pour servir les capitales, ça va passé, avec Karzek dans la section communale, qui connaît le monde qui pratiquement a perçu les dans communautaires, il communauté a passé une proposition de population, mais ça fait que, bon, quand on a Tiboli, tu fais pour être campé, il y a continué qu'il y ait des mobilisations, mon cher homme, pour exiger autorité ou qu'il y ait une responsabilité, parce que pour se pou pou la sécurité, c'est pas plus un cadeau, c'est droit pour le jeune, sécurité. Pour ma teneur en ville, sans même homme l'activité va fonctionner sans tête chargée, ça vient pour être avec question graphique, même qu'elle n'est pas grandiose, ça te kon ni avan, pwese gen pil choufe taksi, gen pil popyete motosiklet ki oblije nan kache, pwese ke motorou pa korekt motorou pa gin papye, e bie komisyen minisipi, nou vle pale de jan ju di cheri ki pren disposisyon pou mandi tout motosiklet ki ap sikile nan vil semak fon ki yo an reg pou yo kap gen kontrol yo pou yo pa vin, nou ze feyis pa vin, fey de pot ki sa avle, men sa pa an peche gen ze feyis kanmen ki rentre, ki fekit na ping e nan site ni sa esaje a nan vil semak pou mache a, aktivite ou ap fonsone men kanta a mache ki te zon den l'eglize Tou pre prison, sa pala ankon, se dispositif ke konsey sekwite kominal la semak kate dija pren nan tet kole avek la justis e la polis ki pemet ke ti machan sa ou te leve voy ou pou mande otorite ou pou mete yo an kote ehbe, yo a rej yo pou yo prezon. Potan pou e zon sa, ebe toujou genye eskombri te ki eklate nan zon di la anti-machan yo avek la polis ou bin sope taksi yo e se ben pase te genye moun ki te vise blese ak katouche nan zon si la, si nan pe ki te vise seman pou n'fon koutje, pou n'gade ki jan pon sondeye, ki jan la fonksyone pou mater nabzi ou, pon sonde leve, ak sole la bla yi soli, ansam aktivite komersyal, transport ya, fonksyone san problem, me pandan populasyon kontinue, gen bayi kadyo pou ya pwede chekpont pou yo kontrole tout moun kap travese, pwese yo di e zem feyis fap soti lot kote pou rentre vinjwen, bandi bas gen gripe soto, le yo di gen yon informasyon, gen yon informasyon ki fe kwe, gen yon operasyon sou form kap fet nan potopres, anpil bandi, potopres kap pren direksyon la tibonit, ebyen yo men nan pon sonde, yo cheke tout patou se zafen ou men, gen yon dekote avè se pour que les gens puissent sortir, et ça tout que à toute la population et à bois parce que les gens de la Tibonite sont pratiquement activés, Bois-Calais pouvait tout le monde sortir pour venir se mettre des arguments le niveau du département de la Thibonite respectif, qu'on n'en peut pas sortir. Ça donne pour sortir, d'abord, qu'il faut payer ces zones à éviter, parce que, comme base l'ai dit, les gens de la dans dans la première section communale dirigée la Tibonite et les vient établir un quartier général dans le quartier de la Thibonite. toujours là vous Yo mettez un poste de péage, une motocyclette qui a traversé, il faut que vous pour payer. Mm. Et 10 machines qui peuvent acheter de l'eau. Non, business qui est dans le cas, vous obligez de payer avant que vous traversez Et c'est ça qui est bas de faites. Il faut que nous attirions l'attention. Otorite polisyen, oubyen ke nou wè ou pagi an, yo ba desi de fè an yon de si de sou depakon atibouni, te de tout fwa ki apren direksyon pou yon vini ka foupèy, yo bezwen aktive selil e renseyman yon ka pèmèd ki yo gen moujè informasyon pou s'ke bandi baz gen installe plizye bonbon gaz, mm -hmm. propan nan espasa pou kap fè, eksplosyon si yo tou lè blendé oubyen intervensyon polisyen a fèt, yo bezwen trè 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 brudan nan espasa. Gen de kaj, ke bandi yo retire potyo, yo fwe yon goutou an dayo, yo kache, tout fwa pou kap ap deye pou kap f e oulyen pou kata bè pran polisye yo nan gen ta pransi y ap veni se zafèk yo bezwen pran kontwa la ter toutfwa ki ap pete pye yo nan ka foupèy pou situasyon par vintise degenere par rapport avèk kantite moun ki vitine deja. Pougre, e si nan pèkite ka foupèy nan pran direksyon 3 pon pou n'fokou bon, dè, pou n'gade, e ben ap diyo nan 3 pon aktivite yo ap fonksyonè, 3 e, pon li pay aksè pou moun rentre yon aktivite la tibonite an pasan pa jan deni, e, e, an pasan pa jan deni tou pou ale machè de saline, e ben e, semen ki sot passe ya, gen yon biznism et sauter avec l'argent pour rentrer pour aller marcher en pour aller à la population service, eh bien, monsieur qui est dans coalition, Jean Denis, tu as fait extorsion sur l'hôtel de la machine, plusieurs boîtes qui t'ont qui en place, qui t'a transféré pou al pour aller marcher en pour aller à la population service, eh bien, monsieur coalition, tu as exigé 40 000 dollars e pou yo te kite, la jans a ale a pa de sasyon pa de bay 40.000 dolar person ba kon ekisa ki yo tak ap fe, ebe se 40.000 dolar ki bay, e sa pemet ke marchan de sale nan sitwasyon difisil, poske met bizis la oblije 100.000, depi e o mwen 1 semen ke moun yo pa konen akisen ki yo do a dese, sotou si yo gen 1 formiyo ki vou antikop, pou yo oblije traverse e pou yo ken risk, pou yo vini ou go naiv e bandi kokorat sa rasyon di pou rive nan kafou, baye bachyo sou route nasyonal nime yo, e eh, anbe bandi yo di oume yo, e yo mete off pay ajo, motosiklet, ale, aller avec passagers. Que vous tourner sans passager, vous payer 500 gouttes pour aller et 500 gouttes pour retourner. C'est so une situation qui paraît très difficile, qui met des autorités une responsabilité au niveau du département de la Tibonique qui va permettre que mon et il fait activité aux divers syndicats avec euh, PLANTEC qui n'a département de patronat, il a dit avec euh, CPTA et Gary pou pour prendre disposition chan pour changer directeur général au DVA qui s'est organisé déconcentré, qui ya, pratiquement travaille en commun accord avec le ministère de l'Agriculture, il a demandé au moins pour retirer M. Porsche, M. pas représenté rien dans la boîte là, c'est corruption qui l'a fait, et puis harcèlement et, et puis ces jeunes femmes qui dans la boîte là, eh c'est de M. Selon, et, et employés qui en dedans, qui a dénoncé pour faire que directeur a fait et révoqué un ensemble employés qui ont fait revendication et pour ça il m'a dit avec autorité plus au niveau pou etre et son, si Jean-Marie menen fin se odite sou boate la, padan la dirije selon yo gen apil koriksyon ki fet ki pemet ke pe izan platen yo pakaj blo, pou yo a ouze espasyon malve situasyon trè divisil. E banon fon koutet poun tou Saint-Michel de la Talaye pou ekounyen gen ameliorasyon ki fet sou bout la par rapport avek intervensyon e ki fet euh, pa direksyon deportimental, emilisè travou publik transport ak koumenikasyon, e moun yo nan Saint-Michel de la Talaye ki pale ak nou, rekonesan de travay, tak 609 e fe nan kade a mobiliza pour te sensibiliser autorité yo vous voyez dit foucault peu pile merci parce que pas de jump, quitter dossier si là et puis dossier au déjeuner il est toujours permette que autorité ou elle qui permet que yo avance et agit cap permet que mon jeu traverser pour sortir gunaïve sortir enri pour traverser Se Michel Delata la pou al, zon se Raphael, zon sa, ki te koze anpil l'aksidan, e anpil moun te pedi machan dizyo nan sa sa, e ben li permette ke bagay yo ameliori pou kounyer, e moun yo kontinuye mande pou nou ba ou koutmen, nan fè sensibilizasyon ki ta permette ke wout la fèt, nan eta normal pou kap diri lui jè l'anè fou kosè. Ansem, informasyon sa yo, mwen mèm deziro venè sè neg, ti rivè la tironit, e kote ki gen fòr la kret apè yo, kote la mè Napoléon, te fè bak, an bak ou karabin, an bak ou karabin, E ron nou yo, zanset nou yo, malerizvan ke komin za, l'Etat irresponsab ke nye la livril. E se sel komin mwen ki gen pale royale, 365 pot. Kelke swa peyi ki pat Haiti, zon za si tap zon, ki tap road uh, security, ki tap permet ki turist ap rentre pou vin vizite, ansam espasa yo, malerizvan ke otorite yo, la gyou nan. Men bandi, se ambli kidnapping kap fet, tout brakaj, ekstrasyon kap fet yo la jan, separe avèk l'Etat, si se pa sa, otorite ou bezopre responsabilite ou foko sotirije la tibonite ati yako e tout debatman la tibonite an jenera. Mm -hmm. Mersi, Vénès. Pou l'yonalistou atou, m'ajoute te pou la yako. Sa, se interese sa da fè. Vénès, mou koko jombo mwen videyo ti pou l'yonalistou. Mbap mbona boumès. Non, mbap mbona boumès. Mbap mbona boumès. Mbap mbona boumès. Mbap mbona boumès. Mbap mbona eh, boumès. Mbap mbona boumès. D'akor. Ake problem gassom. Ase mbona jounen. Mbona bon jounen. Mbona jounen. D'akor. Otan euh, de problem ki sou ki sou departman sa tou. Mwen vreman mbana jom pense sa. Don ke mwen ta vive mwen ta we di tout departman la Tibonit lan li livre nan men gang. Mbana jom kwe sa. E te konser di govizisman, msonje André Apèd te gen yon proje sou la tibonit, savan e, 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 diyan. Savan diyan. Te gen yon proje sou li, dok proje sa touk anpe. Kwa pa, mwen mdou politisyen, <laughs> mwen apre bon l'evangil la anko. Gede l'evangil mbon wakise, oui, wi, amen. Gede evangil mbon, gede versan wè m resite pou mèt kwenm, politisyen. On ne pas bataille pour faire des choses qui seraient ensemble Clé. politiciens ou te chita. Mm -hmm. Ou mettre Alors, il y problème que nous devons résoudre dans pays. Ça, me réaliser que si le secteur privé pas qu'à penser initiative pour développer mm -hmm. une série de zones, que mm -hmm. nous arrangeons nous mettre série de moun dans l'État qui pour favoriser... Des elemen de la klasman yon pou pote pou, pou jezav. Embe gasom ki tem zo bagay, te kwa neg nan sekte prive ya? La ranjel, sel kliyon gen sel etal pagyo. Pa... Koman te kapap di sa? Peyi akrase sa pagadel, l'esensyel sel etal. E malerezman, koman mm. te kapap kompren pou nou peyi? Tout senate o ki esyo e, se pa a isye, mem jan sa ma avem yo e, mem jan sa ma vo. Nèk kina ki minister yo, minis yo, yo direkter general yo, semi lat yo, non se pa yo. Nèk kina la doan na, ki es yo, se pa mè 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 sa mè vò, mèm fami nou yo, mèm moun tèt gren, etc. Mè yo mm. aranje yo pou ke yo vin des esklav volontèr, pou yo des esklav salon gasom. Mm. Yo mm. refuze pren responsabilite yo. Lou nèk kanpe gasom ? Nous tout qu'on est, l'a touché 12 millions pour Blackout, pas vrai Pièce yes, qu'on n'a pas payée, il n'y a pas jamais gardé le nage pour dire « Faut qu'on laisse courant même n'importe où, prince là. » Il fait des millions de dollars, il n'accepte pas la velle, comme ça. Et puis, les l'autre qui viennent cap bataille pour e comment commun, ils n'ont la sécurité qui ont fait. E ils vont mourir, il mourir. Donc, n'est-ce pas qu'il y L'état est en bon pour eux. Si que, yo fait des projets, yo a pas entré dans l'État, yo a signé des contrats, clause, confidentialité, bah, qu'on s'a oué les bails, yo papier, yo rien pas, rien pas détaillé. Vous comprenez? Les présidents, ma bataille pour comment, ils capables, remettre le contrat, ça, en question, pour comment ils capables, passer, mais là, d'ailleurs, il mal pour jouer le contrat, encore. Président, Ou même, même président, pas ils doivent, Donc, pour président, a accès ça, il y a sont sérieux, des mounes pour le révoquer, pour le cas, jouer contrat. Donk neg yo nou selman yo kimbe leta nan gagan E moun ki se po, politisyen ki soti an den populasyon Yo vin rentre nan sistem nan tou Yo fe men bagay an samak neg E pi populasyon an men livre Donk lo neg an nou prepa ekzamp mm -hmm. O moun ka e, e, e porte divers ton diri rentre nan peyi da iti Lo ga devale la tibonit Si se la diri a fen Non selman peyi zan abjwen Moun apjwen travay, e kounya la, ou pral rive nou kafou, te apjwen, zanimoy apjwen, tout nou kapap di, ou pran bet la apjwen, moun apjwen travay, et cetera, ap gen devlopman, e peyi ap gen kapasite pou l bay tet li manje. Men l pap pral enan pati sa. Li prefere investi nan krasi produksyon, an. e pi la lache tel deyo, li rentran sa mavel. E nou pa genye de senat, de depute, moun ki ge kolon vetebral, leke orive nan palman ki pou diskite pou peyizan. Pou vote de lwa pou di konsa, ok, fok peyizan li mem li kapap vive ansama vek sa ke la prodju ya, moun kap importe ya, ok pa ge problem. Men kou nya la, le orive ben an doan ansama vel, ou pral tak sel piro pou montre l'intera ki genye pou l'planten nan peyi ya. Maintenant, le mm -hmm. pays de haïti qui s'en fait c'est du riz pays yak piché que ça cap sorti à l'étranger. Donc, non, mais, a... même C'est même à Foucault, qui, inter... mm -hmm. qui est extrêmement important. Et il ne peut pas empêcher l'autre. Dans la mesure où paysan qui a produit, est capable de toujours faire commerce avec ceux qui n'ont import, pas importé, si Exactement. Quand il a importé, partie que nous pas produit. Parce qu'il mm -hmm. a besoin d'importer. Il pas produit tout le bagaille. Mm -hmm. Mais on l'autre mouvement qui a fait tout en sens inverse côté on oui. a acheté nos mes paysans pour exporter parce que mm -hmm. non exporter ya l'argent ça a la balance de commerce la bien et puis dans l'argent ça paysans pati partit pali mm -hmm. argent qu'avec exporté alli même tout pati partipal la partipal et l'argent qu'avec exporté alli même l'ont exporte il. ou exporté pour pouvons avec étrangers donc mm -hmm. li ka euro, ka, il y euro ka dollar mais quand il y a dollar ça c'est pas l'autre bohala les non c'est en il vini c'est clair, son bagage comme ça. Les paysans ont automatiquement accès avec dollars et les gens qui sont entrepreneurs agricoles ou qui sont agents qui n'ont pas exporté mm -hmm. ou qui commercent là, ils même tout le l'argent. Et ont l'argent. Et puis, ils ont tout le monde Parce que le paysan commencent à avoir bon l'argent. Ils cachent mm -hmm. acheté un peu matériel. Oui. Mais ou les ont été en coopérative, ont tout il monde a ont tout le moyens, qui a l'argent. Ils ont tout le matériel Et que les Ils ont à protéger avec des lois. À mm -hmm. chaque fois que ça paraît comme nouvelle technologie, il faut qu'on d'adapter les paysans ensemble avec lui. Claire, parce que... Juste... Les de... de... Parce que, qu'on le fait ou non, j'ai le droit aller là, nous ne pouvons pas toujours nous combattre là. Non, le système Boutoua, Le système Boutoua, de... là, déposer. Nous obligeons On rentrer dans la fann de rentre technologie à fond, on moderniser l'agriculture là la, carrément. Si on ne fait un pour six plantations, deux ou trois graines pour manger, pas de problème, non Mais si on n'a planté pour une communauté manger... Donc voilà, nous ne pas d'une question de lever le matin, de toi amour, avec vous, c'est pète. Là, c'est une machine agricole pour nous. C'est une grosse machine qui peut rabourrer la terre pour nous. Et donc, il faut que, même il y ait une possibilité, alors que l'on qui pas le droit de protéger avec des lois, pour faire acquisition de acquisition de machines sérieuses, et pas seulement un système bancaire qui n'a pas de crédit, non. Il faut que y ait des moyens dans Claire. même la dollar à partir ou bien euro à partir ou bien devises étrangères à partir qui vous permettent que le cal sur le marché l'acheter en série de machines qui vous permettent que le fait donc ça, elle est ça l'activité ça capte cunya là l'état pas qu'à permettre le luxe pour ne pas résoudre le problème de sécurité qui gagne non zone côté de manger à fait non bon bon sang Et on et en par exemple, il y a la tortue mm. groupe alimentaire devant l'éternel et devant l'ici alors posez toutes les question. qui bataille qui te mener dans le parlement pour paysans dans l'autre dans le département le sorti oui et gon bagaille Marcus, qui mm -hmm. est extrêmement important chaque département yo gon bagaille que est capable faire exactement mais sénateur députés qui sorti en dans département ou pas yo bataille pour ça est-ce que on connait tout pour comprendre bon nous qui sorti dans département pas ça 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 sont l'autre gros causé on est ca sorti dans gros plateau on le président, mais sortie, c'est cas c'est cas la la Oui. Mais il pas comprendre réalité c'est cas la source, il pas pas comprendre environnement là dedans qui ça le qui ça fait comme potentialité. Parce que c'est pas sous base ça, non, le sénateur ou bien député. Immédiatement les chefs li plus ouais plateau qui permettent de passer Non, Oh, le qui ta faire plateau, c'est pour principe venir pour venir habiter dans les hauteurs de Pétionville. Donc automatiquement le fait déplacement ça dans les hauteurs de Pétionville. champlain ville. pas tel kote nan se kalasous gen tel travay ki pou fèt ki pou pèrmèt ki touris. Pase kon lè vè ou nou? Non, mm -hmm. Ouè kou men touris lan nou pa ka pase a kote lè. Pase depan kote nou yè la kompeyi nan rejyon Karibè yè nan rejyon Sarkon yè la, nou pa ka mm -hmm. pa râle kèk gen touris paske touris la potè yè e, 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 e mwayen. Mwayen bou. Touris la potè kòp pou, ta fè di peyizan, e, e klas mwayen nan komunote yo. Yo mèm yo kapap fè komp avèk te touris la, paske se moun sa yo ki mèm, ki pou bay manje, ki pou mm -hmm. fè hotel, ki pou fonse mette infrastruktur. Bon, paske lè ta pa fè l'tou, fòn di sa. Ki pou pèmèt ke turist lè ka vè n'intire kop de turist lè. Men nèk ki, sot si, e maïsad lè li mèm. Otomatikman lè finè l'ye pò pou ensi monte l'bli e maïsad. Li bli e bay kon sa. Li bli e bay kon sa. Sot si a zè. Sot si a zè. Sot si a zè. Il va connaître. Okay. Pour t'en connaître, il faut arrêter la donne. Il y a des sénateurs et des députés qui étaient passés dans la dernière législature, qui étaient toujours en réalité paysans. Il y a des gens qui étaient fait de des jardins, des qui étaient fait faire des Automatiquement, il y a des chefs qui sont contre fait comme ça. Il y a des gens qui travaille avec des coopératives paysannes Automatiquement, il y a des chefs qui sont contre ça. Ils y habiter des gens qui dans la ville et puis ils sont ça le fait ça. Bon, c'est un bagage qui est extrêmement important. L'apprent... ou neg ki te medisen, ou biye ki te agonom ki vin senate, lanbe Josef. Ki te agonom, agonom be ou li? Jowel. <laughs> Atan, pou sanksyon tombe sou lanbe, se pa nan kesyon pemè peyizan jwen gwen nou? Se pa nan kesyon fe proposisyon lwa pou renfose sistem agrikiltia nou? Mm -hmm. Me neg la te agonom, nan ki salvin tobe nan tipoud, nan zamak bal, As kon kompren, yon neg ki te medisen, o mwen yo te ka akizo kon moun kap fe trafik medikaman. Mwen kan kompren sa, sa yi domen nou. Oui, men ou tan de neg la nan trafik, sam trafik bal. Ou neg te pas te pil vin palmente ou tan de se kesyon zamak bal men. O mwen yo te katan do nan trafik e la bib, wapou veziye populasyon son seri de vezeye. une série de lois qui prend, une série de propositions, une série de lois qui e, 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 fait un dump à l'homme, c'est pour permettre une série de volets qui n'ont système religieux, mais qui sous-côté, pour qu'ils yo comprennent qu'ils ne pas supposé faire des potes bagaille, ou à regarder une série de pasteurs qui ont fait des loupies, etc. Je ne vais pas bon m'expliquer comment ils Dans le pays, comment ils vont organiser Gagner classe mm -hmm. moyenne. Gagner. alo gen denye klas la, klas ki pi ba, klas defavorize, jan de kapap dil, mas la, gen klas mwayen, epi gen klas la boujwazi. Se mm -hmm. konsa yo alinye. Me gen l'Etat, l'Etat batay pou l'natet tout. Mm -hmm. Se l'Etat kan lek ap jere. Yo moun ki nan klas la boujwazi ya, pa ka fe sa ki nan klas mwayen nan mal. De menm tou sa ki nan klas mwayen nan, pa ka tou pizi sa ki pi ba. e yo batay tou pou sak pi ba pa de respekte sak pi oua chak moun gen nivou yo mm -hmm. lek moun ki nan boujouazi a li men, li gran pil la jan li pral achete lot kote vinvan moun ki nan klas ki pi ba ka prodwi, e pi sak ki nan klas moun a li men e, e, pren prodwi sa yo la, transforme yo e bien, klas boujouazi a goun seri de prodwi li pral achete yo vin nou kompetisyon sak ki gen plis kob la La pou l fè de spot publicite pou l montre ou, prodwi la l pren nan lot peyi yo, yo bon. An men tan tou, sa ka prodwi nan peyi ya, li men gosèri de spot publicite la p fè pou l montre sa se produksyon peyi ya. Non mm. selman yo bay sa peyi zan ap fè ya, moun ki nan denye klas la valè, moun kap transforme nan peyi ya, yo bal valè. An men tan tou, moun kap importe ya, yo bal li valè. E oui. yo aranje yo kontrole tout De kwa sakap sot si nan lot peyi Pase gompri yo pral fiksel Pou e koma yo kapab E von li pi rapid par rapport Avik sakap produya Le ta goun fason li jere yo Pou yon papi yo pase lot Yon fason Pwede lot la li men mi pral achte Nan lot peyi avin von Produksyon peyi ya Poul pa krasel E an menm tan tou l aranjel Nan sakap produya nan peyi la Pou ke li kapab eksporte Tou pou l von lot kote Menon pe yi da iti se ke Ou ge yi neg nan sekter prive ya Klas moujwazi ya Ki djon swazi Achte letal fil men Oui Sou bagay kle e, Achte letal e fil oh. Sou ap pale ya la Son letal Ki kaje ou alabit la tout mouvre E pou abit Fon pa pren pati Kle Pou abit A ve di se kom si E ou goun fede ya sou kap fon kompetisyon Moun pa kage ekip pou ou Dans la compétition à faire et puis c'est habitant pas <laughs> encore. Ça veut dire qu'il faut qu'on indépendant de tout. Clé. Parce que c'est ce qu'on n'est capable de gérer l'habit là. Mais nous connaissons en Haïti, l'État n'a pa pas capable l'habit, ça va dire. Parce que c'est les dans le secteur privé, qui finance l'État, qui financent les gens qui sont dans l'État, qui pourraient faire travail dans l'État. Parce que depuis gens qui sont là-bas, ils sous 30 sénateurs, ils ont 20. Ils ont un pays. Il y a, a 30 sénateurs, et 20 sénateurs sous 30, les les ils ont une majorité dans la chambre basse, la majorité députée. députés. Et puis c'est fini, il n'y a pas besoin, bon. a besoin de président. Ça le va ministre Il n'y a pas Pour le premier ministre à c'est Mounsaou qui prend la décision. Depuis qu'il n'y a de pas besoin et président, il n'y a main, pas besoin d'un président. Parce que pour le président, il ne fait pas son série de projets. C'est dans le Parlement. Pour le premier ministre, pour voter politique générale, pour premier ministre, ratifier. Se parlement. De koun ya koman pou... Ne y a pa men bezon prezident. Gen yon nan nek yo seksyon ni la ou nan iti. Nek sa te pratikman gen parlement nan men. E se sa ke feke prezident te oblije e, e vin pa lavel vin men zan mil. Poske se li men prezident te karele pou fe nek yo ou mwen fe seyansan bar. Ongren nek nan iti. Se li men ki ka fe fè seyansan fèt rapide. Tout moun se li abri li. Ko senato, ko depute, Alors, on a une majorité. C'est lui après lui. Ça veut dire que, mais n'est-ce pas, je veux dire, la lycée gros sanctionnée. Et on va penser par pas de problème pour dire ça. C'est un mime depuis longtemps. Mais tout le monde connaît, mais c'est le sénateur Salimé. Là, il subit une avec budget à, pou finance, eh men, pour dire, nous une commission de finances. Eh bien, qui me gardé pour Qui s'en voulait la donne Donc, toujours, on n'est pas capable de rentrer le monde autour par rapport à Mounsaïo, nous ne nous pas capables de gagner l'État qui a joué là.

il est trop facile. Il est trop facile. Si Negla lui-même finit, il n'est pas au prince. Il n'est pas cartonné. Alors que Pile bien c'est en province, eh bien, Negla a dit qu'il faut faire plus cartonné en province. Il n'y a pas de Negla qui comme parlementaire. Regardez, il a quitté le côté, il a sorti, après il a l'autre côté, l'autre province. Ah, bon. Nous ne sommes même revenir au niveau parlementaire. On prend les magistrats. Les magistrats, ils sont même 24 sous 24, supposés dans la commune. Mm -hmm. Majistra ki te komine lalre te nou lote komine. A iti wrasan. Bo, kote bagay la pi, di go majistra. Bo, majistra pato presman, ni memge lese depi les Etats-Unis, lap dirije defwa. Se chak lor ote de gon kom ki tobe fap, bo pou asenisme pou we, lestomak yo, gon zay yo met ves yo, gon zay yo mache man kus, mm -hmm. ouwe tete yo fe zip zip de, net mm -hmm. yo lunet yo nan zye yo, kan son yo bien sereb, yo gra, yo pwes. il est chez soi et puis quand vous venez pas de prince et puis y a pas de fatras et puis ouais mais y a pas les basse fatras même garde moi y a sale les basse fatras faut mm -hmm. c'est comme -hmm. ça ils fonctionne. y pas besoin de connaître comment monsieur habite bah, là non comme une garçon première responsabilité pour protéger vie citoyenne c'est magistrat madame ni pas la petite ni pas là donc et y a à chaque librairie élection c'est ça qu'il faut gang important pour ta et moi m'a dit mon yo ça encore Marcus, quel que soit commune ou pourer ensemble gang magistrat pas capable dedans. Qu'il soit fâché, qu'il soit content, il y a pas capable dedans parce qu'on pas capable dire ou magistrat non commune pas de plus passé. Alors, on depuis qu'il a élection fait, les magistrat là gagne n'importe 6 ans cap courir pour mm -hmm. Donc pendant que là et puis gang vin, violence gang dans vin a augmenter. Comment le fait augmenter pour là Donc les clés pour comprendre où dans gang dans tout dans négocier avec elle. Ou bra l di mnon, ou pat la, ou pa vreman ret nan zon nan pou ki sa so toujou ret magistra. Ki te job la. An menm ton vle bea, vle l ajan bea fol la, an menm mm. ta tou l ot kote, pi responsabilite a li menm li livre gang ap fè sa ou vle an da komina. Li pa fè sa, se bon. Marcus? Uh, oui, men, ap jounen li bagay foukou sou sa. Mwen mm -hmm. goun pati map tan nan transisyon la, la gale, okay. e se la mwen bral obije fonseri de intervansyon e yon apre l ot. Map tan ki l ap pale de konstitisyon nan peyizan. Mm -hmm. <laughs> chanj mwen konstitusyon an, mwen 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 pou li mm -hmm. e map tan ki lè ap pale dosye mm -hmm. sa se ime mm -hmm. mwen ki pral sou tabla kon se yon de problem mm -hmm. e dep yon konstitusyon pou nou tou jeri yo kon se yon de problem, si son dekrek pou pran pou nou tou impozil kom desisyon e men ap tou pran dikrea la kon se yon dekrek pou pran la kon tou pran, e sin ka fè yon se yon dekrek et décision passe à travers la constitution, nouvelle constitution qui va venir, parce que même moins pour lui, je mm suis -hmm. bah même pour lui, que nous tout faisons Parce que, je dis à la, il faut nous poser la question, est-ce que magistrat, magistrat vrai Est-ce que magistrat, qui la responsabilité Est-ce que le gay moyen Est-ce qu'un cabal moyen pour jouer le rôle magistral, pour contrôler en commune tout bon? Parce que le pour... force Fomzou ba deri, mwen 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 chèche Ti video, ansyen palman te Responsabdo a moun anpey Da iti, e Samuel Madiste, ki te fè intervensyon Sa, padakè Li tenayon emisyon, mwen mwen mm -hmm. Chèche video Mwen mm -hmm. mwen mwen pi la chif gason Li di, mm -hmm. pase lè wapose Lè kèsyon sou, sou dosye E komoun, magistra, etc Li di, si yo Bay magistra yo pouvoa Yo bon matè tout magistra ou kam etan sam, epi sotan sa deya, yo sakaje portoprense. Men pou ki sa se portoprense ou vize, se passe ke li klen pou komprense se lam, basen korupsyon an e. Pase tout komine nan peyi a pa kap travay, pou alimante yon sel komine ki se portoprense. La jan apremase wana met ki kote la vini pa bout sak portoprense. L'apremase belade portoprense. L'apremase malpasse, Port-au-Prince. Lap soti yo kap, Port-au-Prince. Kamo te ka kompren, o komune ta kou kapayisyen, vale kapayisyen genyen, menm chan seman vek divers lot komune, an de departman la tibonit. Ebi kounya la pou fatra ramase, an de komune sa, pou kantite turis sa prentre, pou ge e pot nan espas la, pou go paket plaj, tout la se jounen ge de gro-gro bato kap debake nan espas la, kap vin avèk apil turis, epi pou vil la netwa e makis, se Port-au-Prince ki pou bay lod. Et puis, pour te prendre une pisse sale par ces comment tu prends le bail pour nettoyer là-même Même parce que, et, si ça me distingue, et que ce qui semble que généralement je respecte tes si le cas dit ça, le problème n'est pas là le problème, non, so problème est que l'homme haïtien n'a pas le pouvoir. Parce que n'importe quel niveau que haïtien a le pouvoir. Si vous le faites des gars, le des gars. Oh Vous bon, voulez bon, et... bon, que le pouvoir soit des gants de fait Et pas et si vous pensez des gants de fait même et des gants oui. de fait Et il y a des exemples de magistrats Mm -hmm. Kè yon moun kontan Kou fache Ki montre ke nou Li kapap fè devlopman nan zon ni Li kapap plus ou mwen fè kishoy Mba di gwo devlopman non Mwen fè kishoy oh, Ou mwen mète kak ti infrastruktur Bon, mè zè mi kore mèl, kou pare mèl Mè tout moun wè nan 5, nan 6, an, nan 7 an Sa del ma, tou ne Oh, aah hm. Non, la An de del ma Sè gade yon Ou t'es ton petit machine, tu grand moment dans Delma et puis et ou fait deux ans pour poule et puis la machine dans crasé. Grand série de côté dans et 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 moun jusqu'à après route fait yo saisi. Des monde qui pas rentré dans pays il y a quelque temps, qui pas rentré série de côté, yo saisi ouais. Oui. Nan ki niveau toute route fait conseil de zone qui ima, chapeau image chapeau, chapeau, Wilson. Donc ça veut dire que Wilson ni même Li pagin la pou, li savel, se vre. Men, men son ekip oui. li sou moun ka, ou ka fon kou li. Mwen men oui. baka chadou maki, se sel politisim, mba imo sou respect, aklen. Oui. Oui. Bon, bon. Debi mwen ga son reme fè wout, mba, famba la fama kes. Debi mwen ga son reme praswen tètou, zon kotorete, wap fè wout, wap netwaye, mwen mdamou. Mwen mremen la pop, mwen mremen la pop. Mwen mremen la pop, mwen mremen la pop, oui. tey. Mais ça qui senti fatra m'a kawe yo. Donc, oui, mais mais si Wilson je dis kafel, mm -hmm. bon, peu importe que le moun nan l'état qui fait mettre li fel, mais ou même cherchez contact pour vous faire tout. et en tout de contact, bon, les pour les. volé. Cherchez contact pour vous faire tout. Si c'est tou, si gang qui empêche ou fait développement, qui empêche ou mettez infrastructure dans commune pour là, mm -hmm. cherchez un temps à gang yo dégagez-vous dégagez-vous parce que attendez chaque monde est ti mal pour vous si vous pouvez dégagez-vous j'ai mal pour la j'ai mal pour la dégagez-vous dégagez-vous aucun mal c'est prétexte